bon prezans mwen gen anpil enpòtans. Premye enpòtans prezans mwen genyen, dèske sistèm nan fè konplo pou fòs Kenya anvayi peyi Dayiti. Se pa anvayi peyi Dayiti pou fè devlòpman, se pa anvayi peyi Dayiti pou konstriksyon kanal irigasyon an, men se anvayi peyi Dayiti pou ke vin fè masak sou Ayisyen, espesyalman Bsap. Prezans mwen byen eksplike avèk jeneral sa a, Jeneral Lindor, ki prezante. Prezans mwen eksplike dèske mwen menm se gran papa Bsap nan depatman Nòdès. Prezans mwen eksplike kòm direktè Bsap pou n striktire Bsap, pou n transfòme Bsap an yon lame endijèn pou ke nou revoke lame pèpè yo te bay an 1915 la, pou revoke polis pèpè yo te bay an 94 la, pou n dote peyi a a yon Bsap endijèn, pou n dote peyi a a yon polis endijèn, pou n dote peyi a a yon lame endijèn, akonpaye de fòs de sekirite volontè nasyonal. Ou di ou menm se yon papa Bsap, kòman ou ka esplike nou sa? Ebyen, kòman m ka esplike sa? Pandan prezidan Jovenel pran dekrè pou chwazi yon militè nan chak, pou mete direktè Bsap nan chak depatman, mwen m te reprezante depatman Nòdès, pran fòmasyon kòrèkteman sou brigad de surveillance des aires protégées. Ki vle di ou te yon ansyen militè? Wi, mwen se yon militè taktisyen, se pa ansyen. Le soldat doit bien connaître le métier des armes. E se pa yon kesyon d'ansyen, se yon kesyon de militè. E ki mezi nou pral pran an plas pou pèmèt aske aksyon Bsap sa a pou nou kapab konvèti yo an lame, jan ke w sot di a? E tout mezi dwe pran. Paske lè nou konsidere mizè Bsap pase depi 5 an pou sekirize pèp la volontèman, san li pa gen yon goud a touche. De la etan, y ap debloke milyon pou gang, pou teworize popilasyon an. N ap pran tout mezi pou ke nou striktire Bsap, pou nèg yo byen viv, pou yo santi yo fyè, yo se Bsap, yo fyè, yo se Ayisyen. Ou menm, antanke yon responsab Bsap nan Nòdès, eksplike nou byen ki misyon Bsap la. Nou byen kontan jwenn avèk ou. Ki misyon Bsap? Alelouya. Brigade de surveillance des aires protégées. Misyon Bsap la, se pwoteje depi soti nan zandolit jis rive nan moun. Ou konprann? Ki vle di si pa gen tèt, tout kò paralize. Misyon Bsap la, se anpeche moun koupe pye bwa, anpeche moun mare bèt nan kwen dlo. Misyon Bsap la, se rebwaze. Si ke nou di vi depi soti nan zandolit rive nan moun, misyon Bsap la, li lib pou l fè arestasyon si l jwenn yon asasen k ap tiye moun. Ki vle di Bsap la, depi sa ki gen vi, depi soti nan zandolit, pase nan pye bwa, li pa gen dwa koupe san otorizasyon Bsap. E nou akonpanye avèk yon lòt pèsonaj, nou ka fè yon ti pale avèk li, kòman ye? Bon, jiskavan nou fè yon ouvèti, jeneral la, se li ki jeneral Bsap. Ki vle di de tout pakou nou fè, pa egzanp, ou ka wè se yon milat ki kanpe anfas ou la, men nou, se yon milat konsyan, ki enève de eta peyi a, peyi li, li ye, se yon Ayisyen, epi menm kote a, li vini, l ap gen pou l eksplike nou misyon li. Alò, byen bonjou tout moun. Ben, misyon nou mete pou nou ba Bsap la, se ke ni two lontan sa ka dire, mizè tala yo mete, ki voulu, ki detèmine a fè frè ak sè nou manje wòch, yo pa konsidere nou kòm moun, yo konsidere nou kòm bèt. E nou menm pa pran nan men yo konsa. Nou pa al asèpte y, e misyon tala nou pa ladan y. E misyon nou, se di ede tout moun nou kapab ede, tout sa nou kapab ede kon kòmandan Moïse fin di, enben, nou la osi pou nou ba BSAP la ankadreman, pou nou ba BSAP la tout jan nou kapab, pou nou fè de BSAP la an kad siperyè e an kad ki destine a defann peyi nou. Ok, nou remake BSAP e Nòdès yo, sitou e Wanament, e mesye yo pa gen ekipman Tankou nou wè e mesye yo kanpe avèk kòmsi ti 9 milimèt, e ti 38 anfas e lame dominiken an. E kòman nou pral ankadre mesye sa yo, mete bon materyèl nan men yo, paske kote nan lye yo ye a li frajil. Trè bòn kesyon. Alò, nou menm konnèt ke tout moun nan konnèt osi ke BSAP yo manke non sèlman efektif, manke zam, manke tout bagay. Paske yo mete peyi a tèt anba, peyi a jan l ye la a, se tout sa ki ladan l, tout konstitisyon leta ki mete vire fèt. Alò, jòdi a, ki yo vle, ki yo vle pa, se an reyalite. Se an reyalite li ye. Menm kò de polis yo pa ame vrèman jan yo te pou ame, e menm lè w wè sa ki ame, paske yo konsantre kò yo sou Pòtoprens. E jòdi a, i ni tèlman bagay pou di, ke si se pou nou di, nou kay reste jiska demen ka pale di pwoblèm peyi a. Donk, nou poko kay rantre adan tout detay sa a. Pa kont, sa mwen kapab di, se ke wi, fòk nou ame BSAP la jan e pou ye. Non sèlman pou nou ame BSAP la, men fòk nou ba BSAP la le mwayen e tout enstitisyon, kò de polis, fòs de polis ki le rejwenn nou, ki agremante a fè defann peyi. Mwen pa pale nou di pòch, paske tout sa ki toujou deranje peyi a, se pwoblèm ekonomik la. Pwoblèm ekonomik la, se yon gwo pwoblèm pou tout peyi a. Pa egzanp, si mwen pran egzanp pou nou, an polisye pe pa ka touche 200 dola, en, pa mwa, apeprè anviwon 200 dola pa mwa, en, pou i fè an travay e ka riske di pèd lavi. 200 dola, kisa i itil pou nou, pou nou fè? Alò, se pou sa mwen menm, epi kòmandan Moïse, mwen di fòk nou fè an planifikasyon pou chak manm BSAP la ka touche an kòb. An kòb ki siperyè a zafè 200 dola ta ke lapolis ka touche la, ke yo ba yo imilyasyon. Paske menm defwa, yo pa peye yo, yo reste 3 a 6 mwa san peye. Ò ke se moun tala ni pitit, yo ni fanmi, yo ni madanm, yo ni afè mach deja ka peye. Paske tèlman bagay la pa ni ankadreman, kò polis la pa ni an sektè ki dirije a li menm pou yo ba yo lojman. Paske fòk pa nou ka jwe epi sa, lè w ni an matyè de sekirite, an kò ki ka defann peyi a, moun ki ka ba san yo, ki ka ba vi yo pou peyi a, nou pe pa imilye yo konsa pou nou pa ka peye se nonm nan ankò. Paske lè w pa peye nonm nan, kisa w voye i fè? Ou voye i vòlè. Otomatikman, se vòlè ou voye i vòlè. Paske menm si i ni an machin, menm si i ni an mobilèt ou an moto, ki ka fè deplasman pou li, fò i mete gaz ladan. E pwoblèm gaz la vini tèlman an pwoblèm konplike, an pwoblèm difisil, ke se yo menm ki dèyè tou sa ka jere sa ankò. Donk, nou menm lan, nou pe pa adan an sèl jou, paske ni Lafrans, ni Lèzetazini, ni Kanada, ni pyès gran peyi ki fèt o mond lan pa bati dan sèl jou. Donk, nou menm, fòk nou ni an moman tan, fòk yo ba nou tan pou nou reyalize an sèten, an miz an plas pou nou mete tout moun alèz. E pou nivo koripsyon an la, pou nou fini avèk sa, pou nou debarase di sa, paske se sa ki pi gwo kansè peyi a. E apre sa ankò, pou nou lite aske fanmi ki ka desann peyi sa a, pou fanmi lan byen enstale. Paske dan tout gran peyi, mwen panse ke polis yo, yo ba yo an sèten nivo pou yo pe sa viv.